Paske prank lan ap move timoun, prank sa ap move. Senti m fè m mal paske nou konnen bese m bese. Kote m sere kamera sa, m tèlman sere kamera sa lwen. Si nou gad nan kamera n ap wè ti bagay woz. M oblije bouche telefòn nan, m kite ti pwent tou kamera deyò pou Christoo pa gen kontwòl. Paske se nan chanm nan m ap fè prank m ap fè a sou li. Donk jodi an la timoun bagay yo mal mare nan men m la. E pa dat mwen li rele m li di m men l anba m voye yon moun al chèche l m wè l poko vini. Hein? Ok, fèmen pòt la, fèmen pòt la. Fèmen pòt la. Ey, fè vit, fè vit, li prèske rive timoun. Mezanmi, m pral fè prank lan, m cho paske m pa konn kòman l pral. Wi, atis. Ooh, ay. Mezanmi, men wi, konsa menm. Woy, pa fòt mwen non baz. Se pa ta ka fòt ou vre. Depi jou sa Christoo m vini ou pa janm vin wè m. Pauvre Widiana. Ooh. Sa w gen la? M cho. M konsa pitit m pa gen tan. Ey pitit m ap chache yon kay m pa ka jwenn kay la bagay sa mwen tout tan. Bon ap jwenn non m te di w sa. E sa Koutchi an di w? Koutchi ap manje lajan pou granmesi. M jwenn youn wè kot Stardens lan m soti la epi m di ban m tou rive. Ou gentan fè videyo a? Wè m pa gen tan. Wi men. Sa w regle, kòman w ye? M pa regle anyen non, m pa regle anyen. M pran pitit mwen. Mèsi. M ap pran brimad. M ap pran brimad. Sa w regle, sa k fè? M sezi wi lè w di m ou chanje zòn. Ya, m pa t gen chwa non. Paske kay la te deja bout. M tou degaje m. M bwote m kite l, ou konprann? Sa ka fèt san regle. Bon, poko, apa la te plezi moun YouTube nan kòm, kot regrè lavi m, kot regrè lavi m. E mwen k mèt regrè lavi m. Feyton sa moun YouTube soti. Wè m pa janm moute sou YouTube. E kòm se mwen k mèt regrè lavi m. Moun YouTube soti pou yo bat mwen tankou. Poukisa w pa lage l? Se pa fòt mwen. Feyton an m pa ka lage l koz m gon ti pwoblèm. M poko ka shoot feyton akoz de corona. M pa ka jwenn kay pou m shoot feyton. Moun yo pa vle. Moun yo pa vle non. Pou yo ban m kay. Kay ou te fenk lwe Taba lan wi. Non, kay sa m te, ou konnen kay m te, m ap chache kay epi m te chanje kay, m t al chout kay yon moun, yon moun te ban mwen, akoz de kowona yo pa vle ban m kay la pou m chout feyton an. An, m konprann. Wi, humm, sa w regle menm? Non, m poze, chanm sa bèl wi. Ya, ou wè ti kay la byen bèl, lè fini byen de repo bagay. M bezwen achte yon chanm la. Blan w ap achte? M anvi achte yon blan. Blan yo chè vre wi, blan yo chè anpil. M al gade yo, yo chè anpil. Wi. Pa m nan 84 wi. Queen size. Ki bò w achte pa w la? Nan Vallée aux Canes. E la m pa achte pa m nan yo di yo chè. Yo chè seryezman ou pa al pran pwofòma? Non monchè. Bon ou gen lajan. Apa w poko lage fim nan mwen te fè a kòman l rele ankò? Neglijans li pa li pral lage la. Neglijans. Li pral lage. Kilè w ap lage l? L ap lage nan semèn k ap vini an. Ou konnen e pou fèt mwen. Ou pap bon anyen atis. Ah. Bon mwen pou ta pot pou m pa gen. Epi m atis gade m kenbe m nan yon. Bay e casting li an. An ou fè ou nan spot lan? Wi. An sak fè pou ta rive la paske ou tou prè a. E pa e pa anba ou. Komsi Christoo kite yon video pou deplase pou al fè pou vin wè m. M pa renmen sa non atis se kounya kounya la ou Wi. Mwen pa renmen sa m bezwen non. An al fèmen pòt la. Oh ou bezwen m On bagay m pral pale, on bagay m pral pale avè w. Pwochè? Ou gon pwochè pou mwen? Sèl pwochè m ka pale avè w, Christoo. Chita non. Ou gon pwochè pou mwen baz? Ki kòman w pa gon pwochè? Chita tifi. Sa l gen la? Ok, donk pwojè, vin chita la Christoo pou m pale avè w. Oh men ke, oh wi talè nan ap rele m. M te, li pa, e li pral achte bagay pou fèt mwen pou mwen wi. M pale. Men telefòn ou pa bon. M pa pote anyen pou ou non atis. Ah, pa enkyete w baz. M konnen si w te genyen ou t ap pote. Si antèman an te fèt. E prezans ou sèlman ki te pi enpòtan donk ou Si antèman an te fèt. Si antèman an te fèt isit m ta prale wi. Gen anpil moun e poutèt antèman fèt. E Jeremi k fè yo pa ale. Ay. Woy. Wè vini. Mwen pa rele ankò wi. M di w non atis. M konnen sa m pa di w nan ka deranje w wi men m ap di li kanmenm. Rete, depi dat nou zanmi kisa k pral deranje m nan? Ou pa janm konnen, petèt nan liy m prale avè w jodi a gen dwa pa nan liy sa m pa konn sou la non. Kisa li ye konsa atis? Ki liv? Moun pa gon liy ba yo non depi se lajan pa gon liy ba yo non. Ay fout! Oh, e pa lajan non m ap pale avè w. E pa lajan. Alo? M kot Widiana. M ap vini, w al achte bagay la Tracy a? Hein? Woy ebyen banm diw non chanje kòb la wi chanje kòb yo wi an ayisyen enben w al fè al fè mache anba lavil. Oh! Kòman anba lavil la Christoo? M pa konn men menm si l pat jodi an men m pa anba lavil la m pa renmen l. Pa ale pa ale pitit pa ale Widiana di anba lavil la pito l al taba pito l al taba wi wap jwenn mache taba wi. Wi jodi a vandredi lap jwenn mache taba. Wi Widiana di wap jwenn mache taba. Kilè map pran la nana? Map tou pase, map tou pase dèyè recho a paske gon moun kap pretem recho an babekyou map fè atis. M pa gen kòb non sèm. Widiana pa banm yon dola. Bon ki tout pawòl sa yo? Bon mwen Gade pawòl aprè sa m manje, aprè sa map manje. Kilè map pran nana pase kilè map pran cheri? Kilè map wè w madanm? Ti kabrit sa dous. Fò n wè menm. Kòm ou konnen nan moman la e bagay fèt Christoo an nap òganize. Aprè fèt lan nap na wè nap chita pou n pale tande baz. Dakò cheri doudou. E m konn di konsa e pou ou yo ye. Woy! E boutèy sa yo? Wi. Nèboule. Mwen li di l sa l tou achte yo 2 sa yo wi. Tonnè kraze m. Eh bon kounya ou gen moun dèyè w. On ti fèt w ap fè tout moun sa yo dèyè w. Ebyen wi. Moun ou pa menm konnen menm moun mwen. Pa gen atis m pa ka rete non. Ya m konnen w p ap rete non. Chita non pitit. Bon sa m te vle di w, m ap vin dirèk. M pa bezwen ap pase sou kote, bwose bagay lan, m ap vin dirèk. M pa bezwen konnen si w te sa ou pa sa so. Nou zanmi lontan, nou zanmi lontan so. M ap pran telefòn nan nan men w, m ap mete l la, m ap pale avè w. Non cheri, recho babekyou a, ou gen moun ki gen recho babekyou? M gen, wi m gen, m kwè m te di w sa. Bon toutan mwen mache mwen pa fè recho babekyou la? Li pa la men m ka jwenn li pou ou. Ki bò? Nan men zanmi m nan. Oh, epi kote l pito? Fò ta jwenn yon machin pou al pran l. Pi bon. M ap li pran yon kamyonèt m fè l al pran l pou mwen. Ou bezwen kamyonèt? M pa ta mande w yon doub pou ou. Gade, ou fè m kite sa m ap pale a, w ap pase m sou live fèt. N ap pran fèt la aprè. Ya n ap pran fèt la aprè. Wi, sa m te vle di w. Sè ke Christoo sensèman m p ap ba w manti menm. Oh. Kòman ou renmen m nan atis? Bon tout e tout moun ki renmen m wi. Lè m di w renmen an, sa vle di ke nan stil lesbyèn. Ou serye? Wi. Ki foli k pran w la atis? Ah! Sa w gen la Christoo? W ap chèche valiz ou? M kenbe, m kenbe valiz la. Se atis nou ye. Ou kot kamera w? E pa prank cheri. Non m serye, sa e pa prank. Ou mèt chèche, sa e pa prank. Ki bagay prank sa? M seryèz Christoo. Bon ti Widiana, madanm mari w fenk mouri, epi tou depi dat m zanmi avè w m pa janm konn. Gade, e pa prank m ap fè sou ou non Christoo. L ap chèche kamera. E pa jan bagay serye non, m pa renmen sa non. M seryèz Chris. Kòman, talè, esplike m renmen an. Kòman, kòman renmen an? Ok, chak fwa m mete yon ti foto nan stati, w pa toujou wè m ap di nice, nice, nice. Ou pa janm poze tèt ou kesyon poukisa m ap di l konsa? M pa renmen sa non. E tout moun ki konn di m nice wi. Ou pa lesbyèn? Non kòkòt, m pa renmen bagay sa. Mari w fenk mouri a m pa m pa renmen sa. Kite pawòl mari sa pitit wi tout moun konnen mari m fenk mouri wi l fenk mouri epi. M pa renmen bagay sa tande Widiana. Yon peyi kounya nan ki peyi moun tal fè lesbienne nan la Ayiti. Ou pa fèl pou moun ou fèl pou fè tèt ou plezi. Oh! Atis m pa vle deranje w e lakay ou m te vini m pa vle deranje w bagay serye m pa pou m regrèt m te vin lakay. Ou serye? Bon mwen m panse w sa, m panse m ap annik di w sa w ap pi kontan pase m. W ap annik di m sa m ap pi kontan pase w, m pa renmen sa non atis. Sensèman m pa renmen sa, ou vrèman, ou vrèman kite wòl. Sa w gen la? Non, ou depase lè bòn. E pa jan w plen dlo w ap fè moun pa vin lakay ou ankò atis. Franchman m p ap vin la ankò, bagay serye. Kòm nan pral mande w yon kay lakay w ap m choute feyton, m pa nan bagay sa ankò, m pa nan. yo choute feyton. Sa k gen la? Ban m valiz mwen. Sa k gen la? Ah? Apa w fache tout bon? Non, oh. Chita tande. Oh, ou di pa mwen m tande menm. Ah, mwen bat mwen Christoo, Christoo anpil sou ye wi. Ah, vini, vini. M pa renmen sa atis. Bon, fè pale. Sa fin pale twò fò, m ap pale avè w. Pa fè m sa atis, wè, e sèl bagay m pa renmen moun fè m. Ou te gen sa ou te di m depi byen lontan. Ou ta vin pale telefòn. M pa chita, m pa chita sou kabann avè w, ou fèmen chanm ou, fèmen pòt chanm ou. Ou pa gade, gade, gade kòman l ye. Ban m valiz mwen pou m ale, m pa ka fin vin lakay ou fèmen pòt chanm ou. Ban m valiz mwen. M ap ba w. Ay, ban m pase zoom, pa fè m bagay konsa tande Widiana, pa fè m bagay konsa. Oh, èl fache pou tout bon. Ban m valiz mwen, m ap ale kite valiz mwen lakay, pa fè m bagay konsa. Pa manyen m atis. A bon ale fò m bo. Gade l ap griyen dan l. Ou fache oubyen ou sou sa? Kòman avan m ale fò w bo m nan? Ou pale twò fò. Pa fè m sa non atis. Ebyen, jodi a m ap fè kadejak sou ou Christoo. Ah Widiana gen lè w. Ah, pa fout manyen m Widiana oh oh. Ou serye Christoo? Pa mwen, wè m pa nan kaka avè w tande. Sou tèt kabann mwen a tout sandal ou an. Jodi a Christoo pa prale la san m pa bo w. Vini, ah vini, vini. Pa manyen m atis! Ah vini. Pa manyen m atis, pa manyen m, pa manyen m! Zong ou ap kase wi. La n ap tann ou Christoo. Atis ban m valiz mwen pou m ale non franchman m pa konn kisa k te fè m vin la non. Bèl swen lajan avè l. Se bagay serye si m pat gen bagay enpòtan nan valiz la m ta prale kite valiz la lakay. Ok vini. Pa vini. Eh poko ale poko ale pa bezwen kouri. Pa bezwen kouri pa bezwen kouri. Ou mèt vini se yon prank se yon prank. E vre wi. Pa yon prank non pa mwen mwen fè pa. Se yon prank se yon prank. Pa fè m bagay konsa wè w fè bagay mwen kraze. Pale pale m ap remèt ou m ap remèt ou. M pa nan prank avè w m pa nan bagay prank avè w fè zo mwen kase pa fè m bagay konsa. Ah ah bon m di w se yon prank ou fache. M pa nan bagay prank avè w ki bagay. Men kamera dèyè rad yo Christoo men ni men ni wè men ni. Men ni wè men sa k te bare kamera men kamera dèyè rad yo Christoo men ni. Se yon prank li. A pa l ale. Sa l gen la? M pa nan bagay prank. Men wi, gade. Gade Christoo bat mwen. Christoo wi. Hey! Ou pa bezwen ale atis la. Ou fache tout bon malgre m di w se yon prank. Ki bagay prank m te ye avè w? M vin ankò. Kamera still toujou sou ou wi. Vin ba l oh. Oh oh gad Christoo ap fè m mache dèyè l. Malgre m di fi an bagay la se yon prank. Vin ou pa ka ale se yon prank li ye. Fò. M kase. Wè jan w kase zong mwen nan rale m. Chet, padon, ann ale, ann ale, ann ale. Lage m atis. Non, si w pa montre ko, si w pa montre fanatik yo w fache, w ap fè yo lapide m wi. Se yon, ou pa, men li 13 minit 36 segond. Se yon prank. Ann antre, ann antre, ann antre. Atis m pa Ou mèt ann antre, ou mèt ann antre, ou mèt ann antre. Kounya la ou pral post video sa sou YouTube, Wi. gade jan m ye m sot nan video. Pa post video Ou mèt ann antre, ann antre, ann ale, ann ale. Ann ale. Kounya moun yo pral di m pa respekte w, pa fè m bagay konsa. Ann ale, sa l gen la, padon. Padon, padon, padon. Chet fi an prèske rive, men m kase zong li. Ann ale, ann antre, ann antre. Ann antre, se, ou poko te fache? M pa tounen lakay ou non. Poukisa? Se yon prank. Ou pral fè kadejak. Se yon prank li ye cheri, m pa lesbyèn. Ann antre, ann al pale anndan, ann al pale. Ou pa wè 13 minit wi, 14 minit li gentan ye. Mache, mache, mache. Yes! Jan w frekan, m tande moun pa ka pran w nan prank. Sa n wè timoun? Hein fò m pale pou mwen wi. M tande men bon m vin bann pale pou mwen paske m tande Christoo di moun pa ka pran l nan prank men ni tout moun lakay mwen byen chita kenbe m mwen tout moun lakay mwen byen chita m fin planifye avè yo fin parèt men ni Men ti bral. Gade Christoo vini m tande moun pa ka pran w nan prank mwen jodi a m prank li tout jounen l ap kote l al dèyè l wè l pa vle vini al dèyè l fache wi. Sa son prank. Kase. Tande moun pa ka prank Christoo sa m sot fè la Christoo vini. Prank. Li fè mache dèyè l.